Kisa l fè? Ou pa janm di kisa l fè. Bon, ok, bon, pa gen pwoblèm. Ou wè si se dezòd sa n ap fè nan lakou isi a, m ap transfere dosye a ba lapolis. Kisa l ye? Kisa l ye? Bon, yo, bon, yo. Bon, yo tchwe moun kanmenm, w ap transfere dosye a. Ok, ok, nou pa ka vin la n ap fè dezòd la, ok? Mesye, ban m tè pye nou la. Ban m tè pye nou la, mesye. Ah, ban m tè pye nou la. Sòti. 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 Ok. M pral rele lwa a pou l ka pale avè w. Konnen mwen m pa ka pale avè w konsa, se lwa pou m rele. M ap oblije rele l. Lwa Vivi, m pa ta swete w pou vin avan. Lè w a mache prese, vini, fè sa k te di w lan. Pale kisa l genyen, kisa l. Se m ap bò isi a, e mwen k kòmande l. Paske pouvwa e pouvwa. Sa m ye. Kòmandan, sa k gen deyò a? Twòp kesyon. Ou pou lavil. Kòmandan, si tout lavil pa bon pou mwen non. Ou ta pale, ou ta pale fò yo. Lòt zen vin gate san moun la pou granmesi la men. Dat m kanpe la menn map tann ou menn. Sa k gen la? An nou frè m. M poze m la menn. A pou dat m la menn map veye pase ou konnen. M te gentan di sa deja m pou kò m la menn. Se ou menm ki se sèl gid pou mwen pou mwen yo. Bon, enben, genlè m rive? Apa m rive ankò la menn. Ou wè kè m gentan kontan leve kò la. Bon, Yo, bagay yo pa izi nan bouk la la menm non baz. Sa kap pase konsa bon lòt jou ou vini ou gentan bagay yo pa izi. Oh, a pa fè sa monchè. Ou genlè pa konn kiyès mwen. Menm si ke lòt jou ou vini monchè, ou tèlman wo patnè. Pa pran, pa pran, pa pran. Ah monchè. Ban kèk, m ka la, m ka lage kèk bagay. Pi gwo bagay ye la patnè. Pale avè m menn, pale menn. Yo wè m pap kache di w anyen la. Wè la. Ou pa konnen vrè madanm ou an patnè. Misye mouri patnè. Sa pa enterese m. Misye tèlman, misye te dwe gentan mouri deja paske l bat kò l. Ou konn sa misye, ou konn sa misye te di m? Nenpòt lè l kwaze avè m a de l ap pete m atè. Ebyen l gentan ale. Bon vwayaj. Non monchè fò w pase wè l kanmenm. A sa m pral fè lòt bò sa? Ou wè moun sa yo m pa danse kole ansanm avè yo menm. Pa gon tonnè k ap fè m met pye m lakay yo. Ah ok. Imajine w, Rakèl fou. Rakèl fou kounya m al lòt bò a la. Pou Rakèl al ti wòch mwen. E pa tande, e pa mwen k ap di w, èske antèn ou pi wo pase m? Pale avè m, enben pale avè m, pale avè m, pale avè m. Ki moun ki fou ankò di m? Madam, kòman w ye? Bonswa pastè. Pa bezwen tris, lavi a se konsa, pa bezwen tris non. Jodi a la m vini la, m vini jis pou nou ka planifye sou antèman John nan. Ebyen pastè sa nap fè? M tal kote manbo Rosie, manbo Rosie te di m li tap vin kote m, m pa janm wèl. Paske mwen se mwen ki fè antèman an. Men kisa w deside menm? M te vle antere l menm jou a pas. Paske w konnen papa m pa la, se nou pou fè pi wè pou papa m lage nan prizon an. Ebyen se sa, ebyen se sa, fòk ta fèt menm jou a paske m pa vle lè l dire twòp nan mòg la. Fò n ta fè antèman an. Ebyen kisa n ap fè pastè? Aprè midi a la fòk antèman ta fèt. E fò l ta fèt. Paske m gentan fè tout preparasyon yo la, e m t al kot bòyo a, nan prizon an. Kòmandan te menm vle batay avè m, ou konprann? Bagay sa ke m pa fè gwo batay avè l, paske bagay John nan te ban m twòp pwoblèm ki fè sa. Lòt jou li bare m nan, li bare m nan wout la, pa menm li bare non menm. Kèk koze mesye, a monchè. Da, Wilson, pa bliye son kalite bagay w ap eksplike m, fin pale ansanm avè m. Di tande byen sa m ap di w la byen. Raquel ou di m nan m sot anba la patnè byen bèl byen anfòm nan la epi w di l fou. Nan rèv ou ye pwoblèm. Ap pale. Lè ou fenk vini ou pa menm konn sa k ap pase deja. Sa vle di kòm ou patnè pa w, sa vle di ou panse m fou? A m pa di w fou non m di w nan rèv ou ye zanmi m. Pale avè m monchè, pale. Ou pa menm konn, e konsa w te konn sa k ap pase nan bouk la? Tande byen, tande byen sa m ap di w la wè. M sot rè Raquel m di w baz. Byen bèl, byen anfòm. Ebyen m ap pase wè l. M ap pase wè l. Sèl nouvèl sa w te pote pou mwen? Tout sa. E ou ko di papa w si John mouri non? Non pastè, jou m te gade papa m anfas pou m ta di l John mouri pou l te pou l li te ka fè yon lòt maladi anndan prizon an, sa te ka vin ba nou plis pwoblèm, tansyon l te ka moute tou sa. Se sa k fè m pa t di l anyen. Men kòman, èske l ap posib, ann imajine pou wè, èske l ap posib nou fè antèman dèyè do l pandan se tan l nan prizon an? Wi, n ap fè antèman dèyè do l, lè papa m vini, n ap jere sa yon lòt fason. Nan lavi fòk gen sa. John, jan Boyo pase mizè avèk ti gason sa. Di Bondye mèsi wi. Di Bondye mèsi. Tande, di Bondye mèsi valè tout mizè w pase, wè Bondye fè w vin pran nan non Malito. Di Bondye mèsi. Mwen menm se sa. Hey. A mete fanm sou dan an. Pase madanm. Pase nan kay la. Wè sa kap pase. Bon vini la. Bon ti tchou ou pèdi. Wi, wi. Ou konnen nan ki kondisyon èske l la si l pa la. Wi, se sa. Eben, ti Tchovi a mouri wi. Wi, sa w di m la? Bondye a? Wi. Neglijans ou menm ansanm avèk mari w ki koz ti Tchovi a pèdi. Li pa manti non, paske depi lè m pèdi ti pitit la, mesye a pa janm yon jou pou l enterese ede m chache. Se pou te kite depi oparavan pou met pye w deyò pou konnen kòman w ap fè pou jwenn ti pitit la. Pou l ap nou fin kite tan pase pou la ti Tchovi a mouri. M pèdi yon sèl pitit fi m nan vre mesye. Ah, m pa konn sa m pral fè. Ah. Neglijan, neglijan ki mete nou la. Kòmanse chaje tèt mwen la. Dayè se zanmi m wi m konnen w pa ban m manti. Èske w kwè Raquel te la? Oh, èske m ka ba w manti patnè m? Enben, zanmi m mèsi men n ap pale ankò tande. Enben, Sou di Raquel te mete m di enben, degaje w, gade pou wè sa w ka fè. Alèz, alèz. Mesye, gade koze mesye. Di m pa konn sa k ap fèt la la menm non baz. Ey, pou jan m wè fanm sa byen bèl, byen anfòm nan la epi di mwen di. Ah monchè. Pale m de mari w la non. Mari? Wi, sa k te di m te avè w la, mari w la, di m. Pastè, pou daprè pwoblèm mwen gen la, w ap vin pale m de mari? M gen mari? Mesye, wè, wè, epi, epi mari w la fè m yon bagay mesye, wè, lè pou levanjil, li pran m al lakay ou devan w, wè l frape tèt mwen nan mi, l voye dlo sou mwen. Ooh! Kounye a se pwoblèm lanmò m ap jere avèk papa m ki nan prizon. Afè mari a, bon, diran mouri l antere pou mwen. Sa sot nan lespri m lontan. Ebyen manbo, m deja konnen m reziye m, m ap kriye, men m ap konsole m kanmenm. Men m p ap kite sa konsa. M pa konn kòman w ta fè pou ede m, paske mwen m p ap kite sa konsa. Isi a madanm, ou wè nou, se pou wè nou ye. M pa konnen, nou ka mete lòt deyò lòt kote. Nou se frè nou menm ye, nou pa janm konn sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Antouka mèsi. M p ap kite sa konsa. M ap foure pye m nan dlo. Sèl gran pitit fi m nan sa pa ka pase konsa. Kit te jan l ye, jan l ye a se pou m pran moun nan k fè pitit mwen. M mèt jwenn rasin moun nan k fè pitit mwen m ap pran tout. Neglijans ou menm a mari w ki met ti Tchovi a kote l ye a. Lakou sa a, Asomo ak Devilòm fè zòn Dewonvil tounen yon simetyè. Tèlman moun mouri, timoun kou granmoun. Kalidou mouri, Vendji mouri, Zal mouri, Apatchi mouri, Rakèl fou, Boyo nan prizon. Pou anpire pwoblèm Boyo, Devilòm ak Asomo voye touye John. Humm mezanmi ann swiv kòman sa pral fini. Timoun. Omwen se li k pou ta la, ou menm ou pou di pou tout bagay, se li k pou ta lave veso pou ou, fè lòt bagay. Bonswa papa. Bonswa papa, papa w sèlman w ye la? Bonswa mesye. Epi m pa konprann. Konnya la ou nan ran, ou nan fouk konnya. Kiyès ki mennen w nan lari? Se nan konsa ou tande menm Zafaria m pèdi la epitou ou pa wè jan w ye? Konsa menm? Mete w isi a la mwen. Men papa se devan m ta ye, yon bagay. Devan w ta ye, epi konsa? Alo! Pa nan rans a timoun! Pa nan rans a timoun! Pa vin mete chouk bagay sou ou! Ou nan bagay! Bali, bali. Bali, bali. Bali, bali. Bali, bali. M ka panse m gen moun ki nan krèy la, ki nan makrèy. Wi kisa? Wi kisa? Epi nou soti la? Epi kote nou soti avèk. menm, li pi visye pase w, wi. Sa w di a, Chinwa? Sa w di a? Se Kerline wi m ap rele m pot plent ou. Konsa m fout ou deyò la pou l pa di ou menm ou kanpe la. M wè nou tout nèt soti pou fè m fè move jan isi a. Ou mete de choukèt bagay sou ou. Sa ke m te vin konsa ansanm avèk Raquel menm. Esplike m, esplike m di. Pandansetan yon lè m chita, m rele Raquel pou m pale ansanm avè l. Sou kote lakay la menn, n ap pale menn. E gen yon timoun ki parèt konsa, ki mande pou manzè. M di sa l gen, èske l ka pale yon bagay? Li di m yon bagay yo te ba l bay Raquel. M mande kisa l ye la, lè misye lonje men l, gade m wè se yon lèt menn. E nan lèt sa m wè kote pastè ap eksplike manzè jan l renmen l. Pastè, sa k te pi vekse m nan lèt la, pastè menm mande manzè èske l ka rankontre l kote l te konn. Ou wè lè w avèk gason neglijans se pi gwo bagay. Ou wè kòman mesye a koz m pèdi yon sèl pitit fi m nan, li pa gen pwoblèm. Se manman k gen pitit, se mwen menm senti m ki mare, m nan batay. Se mwen m ap pale pou kout madan Devilòm. Ah pwoblèm, pwoblèm an pa gen tèt. Ou konnen kot ti pitit mwen an m pèdi. Ah men se pa. M pap janm ka tèm vre. Ooh, pa la pa pwoblèm vrèman, li pa pwoblèm. Men asomo m te byen bezwen w wi. E vre? Wi. Ou konnen m la pou ou madan Devilòm. Devilòm e bon zanmi m, konpayèl mwen, konpatriyòt mwen, zantray mwen. Wi. Asomo, m gon moun k ap ban m yon pwoblèm. Kiyès li ye la nan kanton an? Paske m konnen yo pale m de ou bon anpil. Ah! Ah! On moun ki pale w de mwen? Wi. Ziran monchè. Banm di w byen Ziran patnè pa m. Wè la, wè moun isi a w ap gade a nan bri sa la patnè, pa gen moun renmen fè koze, pa gen moun renmen fè tout afè nèt yo konnen yo ka fè patnè. Kouman w ka eksplike m sa menm? Ah, patnè m ye nèt wi. Yo, pou m di w byen, pastè pa konn anyen patnè. Konn sa m di w la? Oh, a monchè. Pa gen anyen non patnè, tout bagay sa yo k ap pase a la, tout se petchoz yo ye pou ou patnè. Ale, alèz avè m, alèz avè m. Kòman pastè fè pa konn? Kòman sa fè? Bon di w byen, wè lèt ou di e pastè ekri, ap pale tout bagay sa yo ladann nan, pastè pa konn anyen. Se pitit Devilòm nan ki ekri yo patnè. Pitit Devilòm? Wi. Madan Devilòm, m byen kontan kote ou voye m, ou konnen m bon tou. Wi, m konnen w bon. Sa w genyen menm madan Devilòm? Se yon moun k ap ban m pwoblèm. Men moun sa w pa ka rive non. Non, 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 non. W ap ban mwen. Madan Devilòm, m pi fran nan men m. Non. Ban m vit, ban m boude l. Non, ou p ap ka rive. W ap ban mwen sa w ap ban mwen an m pral mete paske m plis alèz ke kote m ye a. Madan Devilòm, w ap ban m pwoblèm. Mwen, tout mwen se bat ye wi. M konn sa, m konnen. E pa pou di moun tou non nan bouk la. Non, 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 mezanmi, m merite mouri touswit. Men sa w fè, mwen menm m pa konnen madan Devilòm. Di m kilè ou ka fè sa pou mwen pou m vin kote w, paske m renmen fè sa touswit. Si se mwen menm, se pa m te ka fè w pa minit. Ok. Men, kòm se premye fwa w, m ap ba w randevou, apre 3 jou, w a tcheke. Kounye a w sezi? Zavaria. Ya. Wè li? M di w byen menn. Sa k pase kounye a la? Sa vle di ke, etan ke pou sa k fin pase a la, pou tout tan ke w ap esplike m ke w pase avèk afè, avèk madanm ou ke w te renmen anpil la, kounye a la pou ou pitit Devilòm nan jan yo tande a la menn, kounye a w al kraze fwa w poutèt sa menn. A monchè men, fò w pa fè sa menn. Etan ke yon jèn gason patnè, wè ke lè yon moun renmen w patnè. Met tèt ou an plas pou jere fò jan lè ye a patnè pa apa pou pitit Devilòm nan la menn wal tchwe tèt ou la kounya la gad ki sa nan tonbe la menn. Monchè ou gen rezon menn, tout bagay, tout bagay. Pandan se tan m bese tèt mwen an m wè tout bagay menn. Depi yon lè menn mwen sa Ah monchè. Fè m tout, anfèt tout bagay posib menn pou m gen. Se paske m pa ba w manti, se paske m pa wè l ankò sa fè se pa avè l ou vin jwenn mwen la. Pa di m, pa di m ou kwaze avèk fi sa depi yon sèl fwa la pou tout bagay sa yo gentan fèt la la. Baz, si wè, m pa ba w manti baz. Si manzè m pa konn kote l ale, si w te kontinye aprè manzè nan bouk la menn se avè l ou t ap pran menn paske manzè te fin pran tèt mwen nèt epi se manzè ki t ap fè m mezi bagay sa yo menn. Ah monchè. Vin ba w pyès la, pa mele m non. Non, pa bagay konsa m di w. Pa mele m non bagay konsa. M konnen w menm a Devilòm nou zanmi anpil, pa pale bagay konsa. Pa Devilòm e frè ak frè. Wi, ebyen ok. Aprè pa nou n ap regle. Pa nou, pa pale bagay sa Devilòm. Non, m p ap pale. Devilòm. Koze sa ou pale avè m nan, M foure tou sa la, m mete l, m tou antere l. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pa eskize m non. Bagay se yon bagay touswit m bezwen fè. Mwen se Vilòm. Enben ok. Vilòm pa ka patnè pa m, zanmi pa m, blood pa m, friend pa m. Wi, ok, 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 pa gen pwoblèm. Enben ok, ok, n ap wè. Si w pa di Vilòm anba a, di l nan jouk la. Enben ok, m ap di m te kwaze. Di l nan jouk la. Ok, dakò. Madan Devilòm pa gen pwoblèm. Ala ya la menn. M pa oblije rete bloke menn. Ou konnen, bagay yo anpil nan tèt mwen menn. M pral fè yon ti tan ansanm avèk Asonia dèyè a menn. Petèt. Petèt menm. Ah, pa di bagay konsa monchè. Sa k pase menm? Kounya la, sa vle di ke ou renmen l? Sa vle di nan moman bagay la ye a la vle di ke ou pral pran tan a Sonia? Bon m di w bagay frè m kòm patnè. Se mwen menm ou menm m pa marye non. Sa k pase? Pandan ke Raquel pa fou, epi w di ou pral fè yon ti tan ou pral marye avèk Asonia, byen. Pale avè m non. Diran. Wè la, pou w marye avèk Asonia, fè yonn. E Asomoloko, li menm. Epi ke Raquel ankò ki pa menm fou a menm. Sa w pral fè avè l? E divòs la ankò. Kisa w pral fè? A monchè, wè la, wè nan moman an la, pou m byen di w se pa patnè m pa patnè w non, men la ke ou mete tèt ou nan cho la baz. Wè la pou m fè byen la patnè, pito m al lakay mwen m fè yon kalm, epi n a pale tande, n a pale pita patnè. Monchè, m ap repoze m la m pran yon ti van toujou men. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bagay yo men, paske bagay yo anpil men. Sa w gen la? Sa w gen la w ap kriye la? Sa w gen la? Mè John mouri. John mouri. Wi moun nan mouri. Mouri, mouri, John mouri. Nou la pou mouri. Kòman m ap fè viv san li papa? Kòman w fè san li? Li mouri kòman w fè san li? Konbyen fwa m di w ti gason sa m di w pa t renmen avè l? M pa di m kontan dèske l mouri an non. Men ou menm, pandan ki laj ou genyen, ou gentan gen foli renmen. M di w fè respè w. Fè respè w ak John ou an. Men Bondye fè l mouri. Men eskize m Bondye, men l mouri. Papa, m kontan paske l mouri wi papa. Enben, siye tèt ou, siye tèt ou pou wè se pa ou k ap mouri. Siye tèt ou. Pèp ap pede kriye pou John. Raquel refè. E Wilson deja di m Aso pou bokou nan tout sa k ap pase yo. E m gentan mete pitit Aso an konfyans mesye. Kisa m pral fè? Kijan m ap ka jere vi m la menm mesye? Oh Jezi. Pede kriye, pede fè makak la, m sot nan montay m al priye, ou pa fè manje kite pou mwen? Pa fè kot fatige a papa. Wap pede kriye pou moun ki mouri, pou moun ki mouri, wap pede kriye. Al fout andan, al fout andan. Wap pede kriye pou moun ki mouri. Gade eta ti. Chalè mesye. Mezanmi, daprè jan m santi m la m mèt fè fredi m ap santi chalè. Se yon bagay konplike. Bonswa. Bonswa. Ou pa pran bwason, m pa konprann jan w. Ah, sof ke ou konnen pa chak jou pou moun pou leve pou kè w kontan. Dèfwa bagay yo tèlman anpil, ou oblije. Se pa sa w te pwomèt mwen. Menm si nou nan kay, ou pa t ap ban mwen sa. Ah, men te m di w yon bagay. Pa bliye, ou wè jan vi a vin ye kounya. Pa anyen cheri, m tande w t ap pale papa. Pa met papa w nan bagay sa yo, sof ke pa gen anyen, ok? Men kisa papa m fè w? Di m kisa l fè w? Poze non, e pa mwen k ap pale ansanm avè w, sa w gen? Men m pa fè w anyen. Te m di w yon bagay. Wè la, m pral di w yon bagay la. M konnen l pa fè w byen, men ou oblije fè m plezi. W ap rann li byen pou mwen. Men mwen menm ki fè w yon bagay ki mal? Tande, m ap pale ansanm avè w, ok? Se mwen k ap pale. E pa mwen k ap pale avè w? Sa w gen? Ok M te gentan mande w sèvis sa deja ok M pral di w yon bagay la ok Sa m pral di w la m konnen l pa fè w byen men pou fè m plezi. Se sa menm pwoblèm. Wap pede kriye pou moun ki mouri. Map fè w lavi. Sa pase pou w prale. Sa pase pou w prale. Wap kriye pou moun ki mouri. M pa nan grimas sa mwen menm. M kontan machin nan pase la wi. Map fè w lavi l menm. Ou degoutan twòp. Wap kriye pou moun ki mouri. E John mouri l mouri. Tande, mwen ka pale ansanm avèw m di w sa deja ok. Men e pa konsa w te konn fè m. M gen yon bagay m te pwomèt ou, m pa kapab ankò. Kisa l ye? Talè a, ofisye a sot vin kote m. Moun ki te fè ak maryaj la, yo sot di m dezole, maryaj m pral fè la, m pa ka fè l ankò. Sa fè sa. Bon. Cheri, jan m pwomèt ou a, ok? Sa se pa, sa m pa, ah, kisa, e pa paske w fè m yon bagay, ok? Sof ke m p ap marye ankò. Sa m pral di papa? Sa pral, e pa papa m n ap marye non, se avè w m n ap marye. M mande w padon, sa fò. Padon kisa? Kòman sa m gate sanm la kòman padon? Sa m ye w ap met ajenou? Kanpe, kanpe ti dam. Oh oh. Sa nou gen, papa m, papa m ki fò sa. Ki papa sa w ap pale m nan la? Sa papa w ka fè tou? Ok, sof ke nou pap marye ankò. Jan zanmi avèk papa m sa, pa fè sa. Ok, ebyen, ou pap ka di papa w li mwen m ap rejwenn papa w, ok? E m swete se ou k pou di l wi. Dayè m pap marye ankò, tande. Ebyen, e mwen menm sa w vle fè m la? Ou ka ban m sèvis ou ka lage m? Pa di sa. Kisa w vin fè? Pa cheri lage m tande. Tanpri, pa fè sa, Diran! Lage m. Ou di w pap marye, w ap rete chaje tèt mwen. Si se konn pwoblèm mwen, ou t ap ban m yon ti tan. Sa m pral fè? E byen yo, jan m pral fè pran yo? Sa mache? Oh, kòmandan! Mezanmi, kòmandan, kòmandan! Kòman sa ye? Kòmandan, kounya m wè fanmi li grad. Mezanmi, kòmandan! Sèvis leta e konsa l ye. Depi tout tan w fè sa k bon, y ap chanje grad. Kòmandan, Bondye eskiz nan vi m an lòt jou, kòmandan. Ah, pa gen pwoblèm, paske m te Kòmandan, m wè sou devosyon, w ap batay, bagay, kòmandan, ou konnen. M pa vle pou yo te konnen mwen ki ba la tou, kòmandan. Ok, Kòmandan, ou konnen mwen se yon bon moun m ye nan zòn nan. M konprann, m konprann tout. M te gentan sou menm tou. Ou sispèk kounye a e bon granmoun yo voye nan zòn nan? M te gentan sou menm tou. M te gentan sou menm. Kòmandan, ouhou, m kontan anpil pou ou wi. Ou te santi grat? Yo voye w mili grat. Kòmandan, pa gen pwoblèm, kòmandan. Ouhou, kòmandan. Ou jèt Devilòm te devan la. E gen plis moun k ap anba kòd toujou nan bouk la. E vre kòmandan? E vre kòmandan? Ouh, m ap kontan kòmandan. Fò zòn nan gen lapè. Fò l gen respè. Fò l gen lonè. Kòmandan. Mezanmi, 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 sa m ta di pou kòmandan. Kòmandan pa gen pwoblèm, kòmandan. Mezanmi! Menm ti pay sa la. Sa w gen a Sonia a? Papa, sa w fè a l pa bon. Sa k pa bon an? Zero di l pa p marye ankò. Sa Zero di? Zero pa p marye? Lakou lakay mwen. Hey! Jan m pa zo k monte sou bim nan savann marigwen. Sa w fè konsa? Ou pa konn sa k ap fèt la pitit? Gade, nan lakou pa m, timoun pa janm antre vin fè dezòd. Wè pa wè, samdi 4è, Ziran sipoze antre legliz. Wè si Ziran pa vle antre legliz la, kanpe, l ap antre kouche. Oh! Ok, kote sa? Kòm ou konn sa m t ap pale a pastè. Menm pastè ap temwanye sa m te di l. Depi l antre nan lakou lakay mwen, l tou bout. Tande m tande Ziran vakabon. M te gentan konnen l vakabon wi. Li bout kijan l fè M te gentan konnen l vakabon. Ey, pa marye? Ey! A Sonia, ou pa konn sa k pa fè w la. Ou la nan bouk la, ap mache, w ap valse, ou pa konn sa m ap fè. A Sonia, ou mèt ale, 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 ale. Ale lakay. Fò m kwaze a misye sou wout la kanmenm. Jan m konn Ziran menm bwè kleren. Mwen menm. Lè se nan kou kleren m ap boubade l ankò. Mwen menm. Tande. Bagay sa fè m sezi mwen menm. Ti m Ayy! Sa m tande konsa? Oh, Diran. Vye zanmi m nan. Monchè w konnen depi m wè fò m ba w kou kleren. Ou gentan konnen fò m ba w kou kleren, Diran. M pa tèlman rete sou sa non moman. M pa tèlman, m pa tèlman bwè. M pa tèlman bwè. Diran, sa m ka avè w, Diran? M pa tèlman rete sou sa. Mwen pa pitit gason mwen pou m al marye a pitit fi m. Ou konnen m renmen w anpil. M konnen w renmen m Diran. Dayè, m gon bagay ki ta pral fè m byen e ki vin ret yon mal pou mwen kounye a. Kisa l ye la? M te byen kontan. Aswè m pa ba w manti m te antre nan fanmi w. Men, bagay yo tèlman vin difisil, m pa kapab ankò. Dayè m te al lakay ou, m te di w m t ap marye a pitit fi w la. Ah, Diran! Sa vin parèt lèd pou mwen. Diran! Yo tèlman anpil, gon pakèt bagay k ap pase, m vin oblije fon ti kanpe sa. Diran! Vrèman, sa vrèman fè m mal. Men. Lakou lakay mwen danjere. Pou m evite gate zanmi ansanm avè w, m oblije pale ansanm avè w konsa aswè. E jan w wè m nan, ou wè m pa tèlman alèz. M pa janm pale anpil. Se sa m ka di w, sèl konsèy m ka ba w kòm timoun nan bouk la, m konnen w depi lontan Diran. Diran! Fò w degaje w marye wi Diran. M di w sa deja. Lakou lakay mwen pa jwe non. M di w sa deja aswè, m pa kapab. Diran, bon, ah, twòp pale anpil Diran. Pa pale anpil, ou gen 2 M. 2 M. 2 M Diran. Samdi bonè ou gen 2 M. Devilòm, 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 semèn sa, se sipriz sou sipriz Devilòm. Ou pa konnen malgre jan m konnen m pwisan, Diran vin lakay mwen fè m konnen l p ap marye ankò. Sa l di a? Li p ap marye ankò Devilòm. E m pèdi glwa tou. Kisa? Kòman l fè? Li pa t gen dwa pou l te ouvè bouch li pou l di l p ap marye menm ankò non. Devilòm, rete pou samdi, si l pa ka antre, kanpe, l ap kouche! Kouche! Devilòm! Pa marye! Pa marye! Devilòm! M gen ta sou yon kostim, zèl ravèt, pou m pa vin maryaj. Devilòm! Wè mwen menm, m te gen bwòs ti bòdè. Wi, dyabodi. Wè! Ki bon m on devi pou m fè kostim mwen avèk tout a Konbyen twal li mande w? Konbyen twal ti bòdè mande w? 8 lonn twal pou chemiz mwen. 8 lonn twal chemiz? 4 lonn pou pantalon m. Ok, ok, men se bon ti bòdè menm. Bon ti bòdè sa mesye, bon bon. Epi tou, nou gen zonbi nou la. Ale, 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 ale. Yon jouk, yon jouk pa Devilòm. Yon jouk, ah, Devilòm, pa Devilòm. Yon jouk, yon jouk Devilòm. Jem tèlman cho Devilòm. Sa w gen la? Mwen si m ka rete. Fò m al travay Diran. Diran, e pa, e pa Diran sa menm, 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 menm. Devilòm, kè m twò cho Devilòm, fò m ale. Sa fè, sa vle di kòman sa ou fò w ale a? Devilòm, m prale wi menm. Ou prale? Asirez-vous. Ki bò w prale a? Mwen, m ap vole. W ap vole? Epi w prale kite m asomo? Asire w Devilòm, kenbe m. Wi. Mezanmi! Bon sa anlè a move? Ah, Devilòm! Ah, zwazo! Devilòm, mwen m di w sa Devilòm. Pa gen anyen, ah bon? Pa gen anyen depi se mwen menm m pa ka fè Devilòm. Wouch! Sa k genyen? Twòp van anlè a. Devilòm. Bon, men, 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 men. Nèg sa, m pa konprann yo menm non. Se anpil wi. Mwen, chak m gade yo, m santi m ta dage yo. Pa fè sa Devilòm, pa dage yo. Chak m gade yo, m santi m ta dage yo. Devilòm, demare yo. Misye pou yo. Ou travay twòp. Ou travay twòp. Poukisa w la? Poukisa w la? Ou pa t bezwen travay, ou t al foure dyòl ou nan koze menm, ap fè koze an pèd. Gen moun ki te mete w nan sipè delè? Devilòm, wè la, ban m ba nou misyon nou. Dabò, nou prale lakay Diran. Wi. Pou n pran. N ap pran Diran. A Sonia, kole yo ansanm pou mwen. Pou yo marye. Marye yo. E Bondye k fè mesye o, m te gen zonbi m sa yo. Mwen se, n ap kite moun alèz isi. Savann marigwen. Èske nou tande? Si nou pa renmen nan savann marigwen, fò n travay wi. Èske nou tande? Nou pral pran tèt a Sonia. Nou chak. Nou gen misyon, nou chak gen bon moun. Chak grenn moun gen bon moun. Veye l! Kalidou, m ba w a Sonia. Wi. Ou menm? Pran Diran. Pa pran Diran pou mwen non. W ap espedye yo, n ap espedye yo, epi pou tout bagay fèt nèt. Espedye Devilòm. Ale, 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 ale. Avanse. Espedye, espedye, espedye. Sisi, nan nou menm. Nou menm, nou pa disparèt. Nou desann Otazini, e nou k pa vle. Nou poko vle ale, Devilòm, sa nou pral fè la? Bon lakou nou nan men nou, Devilòm. Ou pa vle arete nou kòm sanpapye. Bonswa kòmandan. Salut bèl ti manman. Kòman w ye? Nou byen. Ah, se yon vizit wi m te vin pase la. Vizit wi, se vre. Men papa m voye. Papa m voye wi. On gate sa, poudriyè sa k ap koud detwi timoun yo nan bouk la. Mwen menm m ap fout. Malfektè kòmandan. Sa w tande a? Papa pa m nan. Wi. Kòmandan! Kòman malfektè a? Ou gen prèv? Sa l ye. Mwen gen prèv rad ti jenn bway la anndan lakay li. Wè a tout sa m pa t arete l. An retounen lakay li m jwenn yon lòt ti gason mouri lakay li. Li poudre l. Men sa se twòp atò. Kòmandan, m pa t vin fè tout pale anpil sa yo, e pa sa m te vin fè. M te vin wè papa m. Vle ou pa, papa m inosan. E ou gen pou w wè sa to ou ta. Paske lè w wè l la, w ap wè ke papa m te inosan, w te arete l. Anfen, m pa gen plis. Men lè m gade, m wè se yon bèl timoun tankou w, m pa gen pwoblèm. M p ap ba w plis ke 5 minit. Men a kondisyon cheri, avwa l ou konnen fò m gen nimewo telefòn ou pou m ka ba w nouvèl papa m. Dakò, fè m fin wè papa m anvan epi n a pale de sa. Non, ou ka ban mwen l epi pou m pase. Si papa w pa twò byen anndan an la, pou m ka ba l, ou ka ban m nimewo a. Ebyen oke, ban m mete. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, yon ti tan m ba l fò l pa wè tande bebe. Dakò. Dakò cheri. Mesye Boyo gen vizit. Mesye Boyo. Nou ala, depi moun yo fin marye ak nou, n ap pran lakou a. Lakou nou gentan nan men nou. Nou pral fon vodou. Ou konn ki lakou yo ap lage? Pou n selebre. Men Boyo nan prizon an. Fò m al pase wè Boyo. Devilòm. Pou m tande. Ah! Rakèy!